Se pa tps la k pral ekspire a non ki vrè pwoblèm nan. Men vrè pwoblèm nan, se kisa mwen menm ansanm avèk ou, nou reyalize pandan tout tan sa nou fè nou t ap viv avèk stati de pwoteksyon tanporè la. Gen anpil moun, se lè 3 fevriye 2026 la pral rive, y ap pran konsyans ke lavi an imigrasyon se pa yon bagay ki garanti. Ou wè jodi a m pa vin akize w, men mwen vin reveye konsyans ou. Paske kriz sa, li pa dwe lese de larm sèlman pou nou, li dwe lese de leson osi. E se sa ki fè atravè videyo sa, nou ta renmen omwens pwopoze w 3 leson enpòtan ke mwen menm avè w nou dwe tire tandiske il est encore temps. Byenvini a Rendez-vous avec Patrick, yon espas kote n pale de devlopman pèsonèl, sante mantal e nou met aksan sitou sur la diaspora. M ap envite w ou menm ki fèk rejwenn nou pou w kapab subscribe, abòne avèk chanèl la. Se yon fason pou n kapab grandi ansanm. Pataje l avèk yon zanmi si w estime sa nesesè. Epi fè kòmantè, paske kòmantè yo, yo ekstrèmeman enpòtan pou n kapab entèraji. Like li, paske sa ap pèmèt a algoritm nan pou l bay posiblite a plis moun pou viv mesaj sa. An imigrasyon, le tan se yon kapital ke l ye. Si ou kite peyi w, w al nan yon lòt peyi, ou pa konn poukisa w soti, ebyen sistèm nan l ap deside pou ou. E se sa ki fè, yon moun ki kite peyi l, ou dwe konnen w pa kite peyi w pou al siviv, men w kite peyi w pou kapab konstwi. Fòk ou pati avèk yon objektif ki klè, fòk ou pa di, bon, m pral travay epi aprè m a deside. Lavi an imigrasyon li pa konsa. E se sa ki fè, lè w kite, ou dwe gen objektif swa pou fòme tèt ou, swa pou monte yon biznis, swa pou regilarize estati w, paske ansanm de demach sa yo, ansanm daktivite, daksyon sa yo ke w pral antreprann nan, se yo ki ou pral kapitalize sou yo, paske plis ane ap pase, si ou pa gon objektif ki klè, se plis ou ka nwaye nan sistèm nan. Malerezman, se sa ki rive avèk anpil moun. Yo panse ke tan ap toujou an favè yo. E vwala ke jounen jodi a, nou tout, nou plonje nan yon ensètitid ki vrèman ekstrèm. E se sa ki fè anpil nan nou, n ap plenyen. Lè ou deplase, ou kite peyi w al viv aletranje, chak jou ou pa itilize, se yon jou ki pèdi. Ò, imigrasyon, li fonksyone avèk de dat limit, avèk de desizyon gouvènemantal e osi avèk de chanjman brisk. Remake byen kesyon tps la jounen jodi a, se yon chanjman brital ke l ye. Se pou ede w a konprann ke pwokrastinasyon se yon gwo danje ki kapab koute w trè chè lè w se imigran. Sipozon ke pa egzanp ou di a, m a gentan al travay, m a gentan al etidye, epi w ap louze, w ap pwokrastine, ebyen w ap peye sa trè chè. Paske tout moun k al viv aletranje, pa bliye w gen yon dat limit, e dat limit lan se li ki pa w. Si w pa byen itilize l, ebyen sistèm nan l ap itilize l pou ou e aprè y ap choute w. E se sa ki fè ke fòk ou toujou genyen yon objektif ki klè, fòk ou konnen ke yon imigran dwe viv yon jou alafwa. Lavi zanmi m, li plen zòn densètitid. Se sa ki fè li enpòtan pou w toujou ekonomize. Paske lajan se pa yon liks ke l ye. Lajan se yon pwoteksyon. Chak fwa ke ou epanye, se posiblite ou mete bò kote w pou mwens panike lè kriz yo vini. E se sa ki fè li enpòtan pou ke ou menm k ap viv aletranje antan k imigran, ou dwe toujou fè ansòt lè w travay pou w toujou mete yon pati de kote pou pèmèt ke ou kapab rive kapitalize e pran de bòn desizyon lè ou nan sitiyasyon ki difisil. Gen anpil nan nou jounen jodi a, panik pran nou pa rapò a sitiyasyon sa. Se pa paske w pa travay di. Ou travay trè di. Ou fè anpil aksyon ki ta kapab pwouve ke desizyon l vini an favè w, ke l pa an favè w, ebyen ou t ap kapab pran meyè desizyon oubyen meyè altènativ la t ap kapab prezante avèk ou pou ou konn kisa w ap fè. Men malerezman, etandone ke ou te lese letan ap pase, ou pa t omwens mache avèk letan e pran de bòn desizyon, ebyen sa koz ou tonbe nan panik. Yonn nan bagay sitiyasyon de kriz sa la aprann nou ankò, se ke pa gen okenn peyi ki dwe w yon akèy etènèl. Ou kapab toujou aprann adapte w nan peyi a, entegre w nan peyi a, fè byen nan peyi a, etidye nan peyi a, men konnen yon grenn bagay, sèl grenn kado ke ou genyen, li rele pwòp peyi w. An sòt ke nan kèlkeswa peyi w ale a, li rele peyi etranje. Ò, peyi ke w genyen an, li rele kòman? Ayiti. Donk, se sa ki fè, pandan ke w ap entegre w nan lòt peyi, pandan ke w ap travay nan lòt peyi, pandan ke w ap envesti nan lòt peyi, li ekstrèmeman enpòtan pou w aprann osi a envesti nan pwòp peyi pa w. Paske ofinal, kèlkeswa sa k ta kapab rive a, peyi w rete peyi w, peyi moun pa peyi w. Kriz tps la, li pa dwe fè nou pè sèlman. Li dwe rann nou pi saj, pi estratejik e pi responsab. E si ou kontinye ap gade videyo sa, m ap envite w pou w kapab pran desizyon apati de jodi a, pou w aprann epanye, aprann pase a laksyon, sispann pwokrastine e sitou panse a epanye. Paske lavi li pap di w, gen de zòn densètitid, se pa lè sitiyasyon an li rive pou w pral di kisa w pral fè, pou w pral panike. Paske pa bliye, imigrasyon se pa yon destinasyon ke l ye, se yon pasaj. Si videyo sa te fè w plezi, m ap envite w, kòm mwen te di l, pou w abòne, pataje, like, epi fè kòmantè. E pa janm bliye sa, wè bonè w, li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Se te Patrick Cadestin. A la pwochèn.